Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Si n ap gade videyo a nan maten, bonjou. Si se nan aprè midi, bonswa. Nou enjoy nou avèk ti videyo sa, kote Milova ap esplike ke l selibatè, mes amours. Ann enjoy nou. Ann enjoy nou avèm mes amours. Pral gen zen, woy, pral gen kous. Oh, pral gen zen, woy, banm popcorn. Non, pap gen nòs. Oh, pral gen kous. Oh, gade zen. De kreyòl de zen. Mes amours, men kote Milova poste nan Instagram ni ak yon foto li di li selibatè. E Milova te fè konnen li te gen yon dyaspora. Sa ta sanble dyaspora kite l. Ban m moutre nou videyo yo. Kote Milova t ap byen pase. Li t ap byen enjoy vakans li nan Sendomeng. Men dyaspora kite l. Tèt chaje. Si medam sa yo pa pran tèt yo, anfen. Y ap pase. Y ap pase anpil anpil. Tèt chaje mezanmi. Men videyo a kote Milova t ap enjoy li nou fin wè l. Bueno Milova, kounye w selibatè, tèt chaje timoun. Milova te di l ap fè pale ane 2022 a, li kòmanse vre wi. Ane 2022 sa p ap dous menm. Tèt chaje, Milova di l selibatè e l konfime sa nan Instagram ni. Aprè tout bèl moman, jan l t ap enjoy li, bèl vakans li, se sèl li menm ki konnen si se vre, sa yo ba nou se li nou pran. Se li nou pran. Se mèt koze ki pral konn si koze a se verite. Men nou menm, enfòmasyon nou jwenn nou vin bay fanatik yo li. Enjoy nou timoun a ti tèt zen sa. E pral gen zen, ap gen zen. N ap toujou prezan pou nou ba nou zen yo, tout sa k ap tonbe. Bueno, Milova di l selibatè. Antouka, Milova te byen enjoy, ou te pase bèl vakans. E Milova fè konnen l ap antre nan peyi li. Mezanmi o, medam aktris sa yo. Tèt chaje medam. Gon jan pou n ye. Ane 2022 pa 2021, fòk nou chanje, sispann fè zen. Timoun. Bueno. Widiana genlè fè Milova dekontwole tout bon wi timoun. Sa n panse? Na kite yon kòmantè epi pou nou kapab jwenn plis zen, plis detay de aktris yo, de sa y ap mennen, de sa ke y ap fè. N ap ba nou tout enfòmasyon sa yo. Dyaspora gentan kite Milova, Milova t ap byen pase, byen enjoy li nan otèl, se vibe, sòti, pil plezi ki te ap fèt, se fimen hookah, rale hookah. Anmwey, ta sanble se pou ansent lan dyaspora kapab kite Milova, dyaspora yo pa vin jwe ak medam yo. Dyaspora gen dwa kite Milova poutèt li tande Milova te ansent, nou pa konn ki manti Milova te bay dyaspora tou, e nou pa konn pitit ki pèdi a se pou dyaspora l te ye, nou pa konnen, nou pa konnen, n ap panse de tout bagay, paske se Milova k pral konnen si ke se pou mesye a l te ye, poukisa dyaspora a kouri, li kòmanse fòk li fin bay detay ak fanatik yo. Tout ti zen nou jwenn, n ap ba nou l, ok? Tout zen ke nou jwenn n ap lage l pou nou fanatik yo. Nou abòne, like, toujou pataje, fè kè m kontan, epi mwen menm m ap ba nou zen. M ap ba nou tout bagay nèt ki vini. Ok? Nou pa bliye like, abòne, pataje videyo, kòmante. Epi, fè m konnen ki videyo nou bezwen, n ap lage pou nou. Dakò, mes amours? Pa neglije. Fè chanèl la mache, epi n ap jwenn zen. N ap jwenn zen, tout kalite zen, tout nouvo zen k vini, n ap jwenn li nan chanèl mwen an. Ok? Bye!